10 bagay ke gason yo fè e ke fi yo pa renmen lè n ap fè lanmou ansanm avèk yo. Si gen 10 bagay gason yo pa renmen, ebyen fi yo tou gen 10 bagay ke yo pa renmen. Bagay la vice versa, menm jan gason yo gen bagay yo pa renmen lè fi yo fè yo lè y ap fè lanmou, se de mèm osi fi yo gen bagay ke yo pa renmen lè y ap fè lanmou avèk yon gason. Men dèfwa sa konn pase mal, e lè sa pase mal, malgre gason an fè erè a, li toujou bay fi a responsab. E fòk nou klè ke erè a gason an konn fè l vrèman vre. Li pa wè rezon pou ke si fi a di w ke men tèl bagay ke l pa renmen, pou gason an twouve sa fristran. Ebyen jodi a m pote nou 10 bagay gason fè e ke fi yo pa renmen lè n ap fè lanmou. Men avan nou di w 10 bagay sa yo an detay, si se premyè fwa w ap vizite chèn nan, panse a abone avèk nou pou w ka toujou okouran de tout nouvèl videyo nou gen pou n pataje ansanm avèk ou. Premye bagay fi yo pa renmen lè nou fè yo, lè n ap fè lanmou ansanm avèk yo, se lè ke nou pa prepare moman womantik sa, sware womantik sa, lè nou pase sou li, nou pa fè preparasyon pou sa. Medam yo de nati, yo renmen bagay womantik, yo renmen, kèlkeswa sou diferant fòm, medam yo renmen sa, lè nou fè bagay yo trè womantik mesye. Se vre nou pa oblije fè sa kòmsi kòm yon abitid, tankou chak moman ke nou pral pase avèk yon moman, yon ak seksyèl nou pral fè avèk fi a pou nou fè sa de fason trè womantik, pou nou prepare, fè dè preparasyon, fè chanm nan bèl, mete kè, mete flè nan chanm nan, men omwen yn fwa nou kapab prepare sa, nou fè yon preparasyon pou sa e ke medam yo ap vrèman kontan ke yo wè sa fèt. E dezyèm bagay la, se lè nou neglije enpòtans preliminè yo. Mesye, fò m di nou, preliminè yo se yon bagay, se yon etap ki vrèman enpòtan nan yon rapò seksyèl. Se sa ou konnen preliminè yo, kisa yo ye? Se lè ou kòmanse, e ou kòmanse fè karès, ou kòmanse bo, fè yon bèl lanmou anvan menm ke ou rive nan penetrasyon. E preliminè la vrèman enpòtan, sa k fè sa? Paske sa k pral kòmanse fè fi a, e ap prepare fi a pou l ka kòmanse sou sa, e ke pi devan tanperati a pral monte. E twazyèm bagay la, se lè ke n ap fè bagay yo an prese. Mesye, dèfwa nou konfonn eksitasyon avèk presipitasyon. Lefè ke nou prese, sa ap ralanti eksitasyon an. E ke w ap fè bagay yo an prese, ou menm ou panse eksite ou eksite, e poutan se prese ou twò prese pou fè vit, pou vin fè lanmou epi pou fè penetrasyon. E ke sa konn rann ke fi a bò kote pa l li menm, li poko menm pran kab li menm, li poko menm sou sa menm pou li te rive nan pwen pou fè penetrasyon. E katriyèm bagay la, se lè ke mesye yo pa fè okenn bwi nan ak seksyèl la. Mesye, lè m di nou bwi, nou pa pral fè l egzakteman menm jan avèk fi yo konn fè l la, de bwi, de jemisman, e yon bagay ki pou monte eksitasyon an, men omwen ann di y ap fè yon beze nwa pou ou, y ap ba w karès, y ap souse tete w, omwen mesye, nou gen dwa fè yon ti bwi. Se madanm ou tou avan tou, se madanm ou, madanm ou p ap gen okenn pwoblèm avèk sa. Se konjwen ou, se madanm ou. Okontrè madanm nan ap santi ke sa l ap fè a e ke ou pran plezi ladan. E senkyèm bagay la, se lè ke gason an fin ejakile, lè gason an fin voye, epi sa w tande a, li tou pa sou sa ankò, e ki se nòmal nan kò gason an. Men mesye yo pa janm prete atansyon ke se vre ke ou menm otomatikman ou fin ejakile, ou satisfè, ok, se ou fin ejakile, ou santi ke w nòmal. Men, e pou fi a menm? gen dwa fi a pou li menm, li poko atenn ògas li. Se vre ke ou ejakile, ou vin poko ka fè anyen paske ou mòl, otomatikman ou ejakile, peni an vin mòl, men ou ka toujou itilize de teknik pou toujou mete fi a sou sa, pou li menm tou li kapab atenn ògas li, paske se pa paske ou fin ejakile epi se tou se fini, ou pa menm prete atansyon avèk fi a menm. Mesye, m pap ba n manti, fi yo se youn nan erè fi yo rayi anpil, se yon bagay fi yo rayi anpil mesye, lè n fè yo sa. Nou fin ejakile, nou satisfè, epi yo menm, yo poko fini. Epi n kite yo la, nou met ba yo do. Epi n kite l avèk tout anvi a san ke l poko atenn ògas li. Sizyèm bagay la, se lè ke ou pa rann ou kont avèk sansibilite kò fi a, ke kò fi a avèk kò gason an pa menm, ke kò fi a pi sansib. Sa konn rive dèfwa ke lè w ap fè lanmou an e ke ou vle ale on ti jan pi vit, ou vle fè sèks la on ti jan pi rapid. Li pa gen pwoblèm non pou w ale pi rapid, paske dèfwa eksitasyon an mande sa. Men, fòk ou fè l nan yon fason ki rezonab, yon fason ke ki p ap deranje fi a an swa. Setyèm bagay la, se lè ke mesye yo toujou vle vini avèk yon nouvote nan relasyon, nan ak seksyèl la. Men sa pa pwoblèm non, ke lè gason an vle toujou pote de nouvote nan ak seksyèl la, paske gen fi ki toujou ta renmen eseye de nouvèl choz lè y ap fè lanmou. Men, lè ou fè sa souvan, w ap mete anpil nouvote nan sèks la, e, m p ap ba w manti, sa vin dezagreyab pou fi a. E uityèm bagay la, se lè w ap enpoze fi a. Enpoze fi a, men sa ou vle, men sa ou vle fè, men sa ou vle. Ou ret la w ap di l men sa w vle fè, men sa w vle fè. An tan nòmal, pa gen okenn moun ki renmen lè y ap enpoze yo fè yon bagay ke yo pa renmen. Ebyen, se menm bagay la wi pou fi a. Gen de bagay ou enpoze l, ou vle l fè, men li pa renmen l. Fò w ka konprann sa, lè ke l pa renmen l, ou pa ka rete la w ap ting ting li pou l fè l, w ap enpoze l pou l fè l, tandiske w konn li pa renmen l, li di w byen ke l pa renmen l. Fòk nou konprann medam yo lè yo di nou yon bagay ke nou pa renmen, e ke si yo pa renmen l, y ap ba n rezon an ki fè ke yo pa renmen l lan. Epi n ap konprann sa, epi n ap pase sou sa. Mesye, m konseye nou pou nou pa janm fòse medam yo fè yon bagay ke yo pa renmen. Nevyèm bagay la, se lè ke nou pa janm prete atansyon pou nou koute, pou nou tande fi a lè nou nan ak seksyèl la, lè nou nan rapò seksyèl la. Li bon pou nou kominike, pou nou youn tande lòt lè nou nan ak seksyèl la, e ke si gen yon bagay ke fi a vle, li dezire l vle w fè pou li e ki p ap deranje w, ensi ke de mèm ou menm tou gen yon bagay ou vle fè e ki p ap deranje fi a, e ke pou nou fè l nan yon fason rezonab. Dizyèm bagay la, e ki se dènye bagay la, se lè ke ou pa janm pale, lè w toujou rete an silans. Mesye, medam yo renmen sa lè nou pale de kòman sa te ye, kòman eksitasyon an te ye, kisa k te fè yo plezi lè yo te pataje moman seksyèl ansanm avèk nou. Mesye, pa fè chich avèk pawòl yo. Fòk nou pale, fòk nou eksprime nou nan de bagay, de kòman ak la te ye, sa ki te fè w plezi, sa ki pa t fè w plezi. Fòk nou pale, e menm lè se nan moman an, ak seksyèl la, ou di nou sa aprè, fòk nou pale de kòman sa te ye. Sa ap fè ke nou youn ak lòt plis rapwoche e ke sa ap vin pote de nouvèl ide e sa ap rann ke gen de chanjman ki pote nan pwochèn fwa nou gen pou nou pase yon moman ansanm nan yon rapò seksyèl. Se te 10 bagay sa yo m te vle pote pou nou, ke nou menm gason nou fè e ke fi yo pa renmen e ke fi yo deteste lè ke nou fè yo. Si ou te apresye videyo sa, di nou sa nan kòmantè la, e ke si gen yon bagay ke ou menm ou vle ajoute e ke yon bagay ke nan sa ke m di an ki pa fèt vre, ou gen dwa toujou di nou sa nan kòmantè. Pa bliye like, pataje videyo sa avèk zanmi w pou yo kapab wè videyo sa, E si se premye fwa ke w ap vizite chanèl la, mwen konseye w fè sa kounye a, abone avèk nou pou w ka toujou okouran de tout nouvèl videyo nou gen pou n pataje avèk ou sou chèn nan. Babay.